Waw! Met rad sou mwen m rive kot Lovely a non. M gen randevou avè atis Lovely fò m rive kote li. Kot lòt chèn nan? Ah ok. Waw! Ok. Ok. Rive kote lòm la. Oh! Ou menm ankò? Sa w vle di? Sa w fè m ou gen kò w parèt la? Ou anraje mache. Men poukisa? Ou pa ka rete, ou pa nan kay moun m ap dòmi wi. Kay moun, an kay moun w ap dòmi jan w fre la? Kòman jan m fre a? Jan w fre la w ap dòmi kay moun? Non. Jan w fre la w ap dòmi kay moun? Kòman sa? Poukisa? Kòman poukisa? Kòman poukisa? Mete w deyò mwen. Kòman mete w deyò? Non eklè w te jwenn ki fè w t ap plede antre la. Mete w deyò mwen. Apre tout tenten w fin fè la yo. Apre tout tenten w fin fè yo, ou bezwen la nan kay la ankò. Mete w deyò mwen. Mete w deyò. Pa janm pèdi pye w pou mete l isi ankò. Poukisa? Tande sa m di w. Kòman poukisa? Ou pa konn pou ki rezon? Sa fè m nève men. Apre tout sa l fin fè yo, li retounen la ankò. Shit man. Sa fè m nève, ki pwoblèm. Manzè fè m nève men. Sòti m ap sòti wi. Li vin gate san m la. Kèlkeswa jan sa ye fò m al kot Lovely a wi paske l ap tann mwen. Yo, bagay konsa li mesye, met brenn nan nou epi pou n fè dil la pou l pase swa. E m pa ta renmen nou manke ladann mesye. Oh mesye m pa ni. 50 50 m ap fè n jwenn manch. On bagay konsa li ye. 50 50 pou li monchè. Yo, ban m di w. Epi nou pa bezwen dil la pase swa mesye. Pase swa nòmal. Fò l pase swa men. 50 50. Non, nou konnen pa sèl mwen k ap jere tèt mwen ladann. Non monchè. E nèg, e lanmou nèg m pral dèyè. Mesye, sa k gen la mesye? Sa k gen nan m pa kwaze nou mesye. Ah, ou konnen saj. Non mesye, m pa konn pa konn nan mesye. E pa Junior? Junior monchè. Oh, m konn misye, sa misye genyen? Ah monchè, misye esplike m yon bagay monchè, ti fanm li yon patnè pran monchè. Oh, sa m jwe monchè. Misye vin jwenn fanm nan anndan otèl monchè ak nèg a men. Wè mwen misye mò apa. Men m ta, si m te gen zam tou men m t ap tou fizye misye bòdè. On fwa li fè l, fè tèt li. Ah sa k genyen, nan men nou li ye mesye. Yo, bon ti k ap fèt la, sa k genyen? Anben klè je m mesye, klè je m. Sa k genyen? Ba yo menm. Sa e di nou pa nan moutre w bagay pou al mete nou moun nan lari la non papa. Monchè, pa fè kaka. Ay di ni. Oh, sa k gen mesye? Anben fè n jwenn moun pou n pase l, yon bagay konsa. Fè n jwenn moun pou n pase l, mesye, sa k gen mesye? Menm tou sou di li mesye. Bon mesye, sa e kè m li ye mesye, sa k pase? Anben, bagay konsa. Sa k pase mesye? Anben moun ap tann menm. Sa n gen, bagay konsa n bezwen mesye. Mesye, wè paske patnè m yo papa, wè sa, sa e vi m mesye. Epi tou mwen m pat pou m pa vin kraze tèt nou. Mwen non saj, respè. Yo, gad kote ti pase mesye. Yo, Se kout je nou la konsa mesye bon. Yo! Sa w konnen k pase la kounya la? N ap tou jere may nou yon fwa, wi. On fwa li, n ap lage. Yeah, n ap lage. N ap lage. Gad kote misye vin ba nou bon sou li la, mesye. Yo, m pa t panse sa menm. Yo, tout bagay fèt, tout bagay regle menm. Epi fò di l ap pase swa tou menm. Swa. Kote mesye. Ok mesye, nou fè sa rapid. Baby! Oh! Sa w vin fè la? Oh, kòman sa cheri? M gentan gen kontwòl mafya a, e nan baz li ye l ap bwè kleren. Misye anraje a vin la, l ap pete lòbèy wi. Non cheri, ou pa bezwen enkyete w cheri. Mami la, sa vle di depi l parèt, e pou kòve l. Se vre, avanse la. Wi cheri, pa gen pè. Towo a la. Sa m di w la? Wi, avanse. Granmoun nan la cheri, wè sa m ap di w la? Vrèman, m pè wi. Ou pa bezwen pè, gen bagay, gen bagay la, ou pa bezwen pè. Wè sa m ap di w la? Gen bagay la. Non, ou pa bezwen pè cheri, paske absans ou te vrèman domine m la, te vrèman manke m, wè sa m ap di w la? Ou pa bezwen pè cheri. Dakò? Apre sa, sa w ap ban mwen? Ah, m poze. Ah, gade yon pòpè ki fè konsa w ap aji. Paske m pa renmen jan w kanpe a, m renmen m anbrase w pa anbrase m. Ah, cheri, pa sipoze fè bagay la konsa, cheri. Pa sipoze fè. Pa fòt mwen non, nèg la ye. Ah, ou konnen misye, ou konnen misye poko ap vini bagay sa yo lè fini. Li nan baz li. M konn sa cheri, men m gen krentif. M ok cheri, m konprann ou gen krentif, men finalman, nan mal nan mal nèt, ou oblije. So, ou konprann, ou oblije aksepte paske m gentan la deja. Kèlkelanswa jan de misye vin la, l pa ka rete e kouri pou l kouri. E vre? Ya, paske kò n kouri sa pa nou jwèt. Yon sèl kote m vle la, e menm ke nenpòt jan sa ye, nou la, m gentan la, m la deja. Wè sa m di la? Ou oblije reziye w paske w konnen, depi w wè lanmou, w wè sakrifis. Ay di w oblije fè yon jan pou w jere sa, ou konprann? Se nenpòt jan l ye la, ou oblije jere sa. Dakò cheri? Pase on bagay yo ye deja. M santi m alèz la wi, paske m jwenn ou jan m te bezwen w lan wi cheri. E vre, men si mari m ta parèt la. Ah cheri, m pa pè, oh pa fè sa cheri, ou pa wè sa la, pa fè sa cheri. Pase mwen m bezwen w mwen menm, pase misye ka pa konn enpòtans ou, fò w pa jwe cheri. Ou pa bezwen pè, menm ke l ta parèt, li pa parèt, sa e nan li menm cheri. Pase jan m wè w gou la, m pa kache di w menm ke l ta kite w, mwen menm m ap pran plas la. Ah cheri, lè fini twòp pale cheri, pase jan m wè w gou la cheri, lè fini pandan m bò kote w, pa gen rezon pou w ap pale de misye. Ou mèt fè m konfyans. Dakò cheri? Si l ta parèt la cheri. Ah, ou pa bezwen pè, m pa di w granmoun nan la. An palan cheri, bouch ou tèlman dous m anvi fè yon dènye souse anvan m ale. Oh! Sa m wè la? Kòman sa w wè la? Sa m wè la? Kisa w wè? Sa m wè la m di? Monchè, pa la tande, pa Jan moun yo a dwèt konsa. Jan moun yo a dwèt konsa. Kòman dwèt konsa? Dwèt konsa. Kisa w pral montre m nan? Dwèt konsa. Kisa w pral montre m nan? M pa montre w. Monchè, pa la tande, papa. Kòman bay la? Bay la frè m. Ou pa kote w ye la? Bay la frè m. Inisye bay la. Mezanmi, jan n ap gade l la e konsa l ye. On pasyans dè jèn pa yon jwèt. M ap mande nou jis rete konekte ansanm avèk chanèl la, paske n ap travay vrèman di pou nou, e pou nou rive sou nou avèk tout sa nou panse k ap fè nou plezi. E m pral pase nou chak grenn aktè aktris sa yo ki gen pou jwe nan nouvo feyton sa ki se Krazèt Fwaye. M panse yo gen yon mo pou yo di avèk nou kanmenm. Mezanmi pataje l pataje l tout moun konn sa l ye deja e pa sans de jèn li ye madanm map gade m endirèk la. Pasans de jèn I love you m renmen w anpil. Yeah, pasans de jèn apousi gon lòt son kilòt Mwen wè di ki di l Epi like, pataje, kite kòmantè a, ou konprann, pou ka ede nou. Mezanmi nou konn sa l ye deja Pasyans dè jèn nan kay la. Anpil love pou pasyans dè jèn mwah. Yes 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 e jacket li ye pasyans dè jèn respè pou nou. Pasyans dè jèn m renmen w anpil je t'aime. Yeah nou gentan konn sa ye deja fanatik yo konnen l deja se Dèdè for life pasyans dè jèn li ye. Yow moman pa yon jwèt brother Sky li ye pasyans dè jèn big up wi. Yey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 e pasyans dè jèn pa yon jwèt aayy serye kap fèt la yeye.